Avec l'arrivée du PHTK, peyi a efondre. Sa k ap pase la, Martelly responsab. Mande Martelly èske l pa janm pale ak Ti Makak? Mande l sa. Mande Martelly èske l pa fè demach pou gen lapè nan rantre Sid la? E pou lapè sa posib, èske l pa fè demach pou yo atenn Ti Lapli? Paske Ti Lapli pa vle obeyi. Ti Lapli pale twòp. Mande Michel Martelly sa. Mande l! Sof ke m te fè yon emisyon sou sa. Misye se yon nèg ki sipè entèlijan. Misye p ap sèvi ak telefòn li fasil pou l pale a yon chèf gang. Men l pale avè yo. Tout enstitisyon kraze. Lapolis, kounye a n gen yon polis chaje bandi anndan polis la. M pa di w m ap travay sou plizyè la ki nan gang Kanaran, polisye wi, ki nan gang Jeff la nan Kanaran. M ap travay sou yon nèg, yon bim la, yon Boyd ki nan gang Jeff la Kanaran. M pa di n sa? Eben w pa t konn sa. Eben tande non. Mande Michel Martelly ki relasyon l devlope ak Krisla? Mande l sa. Mande l. Eben, ekoute, nèg yo pale. E se petèt youn nan rezon ki fè m di w nèg yo ap fè plan pou ta etenn Ti Lapli a, chèf gang sa, paske misye pale twòp. Misye pa gen sekrè. Si w kwè m manti, tande sa ou pral tande la. Misye pa gen sekrè. Misye toujou ap vann sekrè nèg yo. Misye konsa. Kòmsi m rann mwen kont. Ok, bon, bon m di nou yon bagay byen avan m fè n tande sa. Ou konn sa k fè n rive la a? Premyèman, laprès responsab. Nou gen yon près, premyèman, patwon medya yo. E gen patwon medya ki panike. Gen nèg ki oblije vin kache Ozetazini, ki vin tann rezidans. Avèk ou san rezidans, si gen de bagay yo repwoche de nèg isi, y ap fouke yo, ponpe yo Ayiti. Paske vagabondaj la, li gen limit, e fòk li fini. Paske se nan sitirans nou, tolerans nou ki koz Ayiti rive kote l rive jodi a. Tande byen sa m di a wi. Se nan sitirans pèp ayisyen, se nan tolerans pèp la ki koz nou rive la a. Gen patwon medya k gen relasyon avèk de chèf de gang ki site non yo menm ke m genyen la. Se pa polemik m ap fè. Se pa kont m ap chache a moun. Men vagabondaj la fòk li fini. Paske nou patisipe nan efondre peyi a. Fòk gen yon nouvèl jenerasyon, fanm, gason, ki aksepte au péril de leur vie, ki di bagay la jan l ye. Si laprès te pran responsabilite l, se pa Kanada t ap vin di n ke gon seri de dirijan k nan vòlò, ki nan gang. Se pa sa, e pa yo t ap vin di n sa. Bon, ou wè mwen menm, m te ka twonpe m de bòn fwa. M pa konnen istwa de Lavalas, men ta sanble, ta sanble wi, tande byen sa m di a, o kondisyonèl. M ta plis kwè pou dosye Jean Henry Céant, si e pa kesyon bay tè, nèg ou konnen depi notè nèg sa yo nan bay tè, si e pa bagay tè, sa ka rive se dosye Jovenel la, yo ap mennen ankèt sou misye. Paske nan pa bliye ke nan rapò ki te soti yo di gen rankont ki te konn òganize kay Jean Henry Céant. Sa te repete. Sèl ti dout sa wi m genyen. M te ka twonpe m de bòn fwa. Apre sa, pa gen ankenn nèg la yo site mwen k ap vin fè rara ke m gen dout sou yo. Paske mwen denonse yo deja isi a. Kounye a Gary Bodeau panse l se bon moun. Misye rive kòm jenn gason, li gen chans, privilèj pou l rive nan yon parleman. Sa l al fè? L al pran yon doktora nan fè seyans malatchong. Depi nan jèn kore jèn, misye kòmanse gate. Se pa avan yè m ap denonse n Gary Bodeau k ap simaye kòb anlè a la a. E m pa t ap di n sa avan yè la, m pa t ap di n sa. Misye genlè pa konprann ke li fè pati yon estrikti politik ki rele Boukliye, epi l pran yon nèg, yon chèf gang ke o, e pa mwen non, e Odma Louissaint denonse kòm nèg ki inisye l nan gang Profane Victor, epi l ba li kowòdone pati a. Li mete l prezidan pati Boukliye. Misye genlè bliye bagay sa, misye genlè bliye sa. Kounye a kisa k pase? Laprès e lèzotorite ayisyèn yo pa rann yo kont ke yo menm yo pa gen anyen k ap mache nan peyi a. Non sèlman n gen yon près mandyant, yon près kote, bon, gen de twa moun k ap fè jefò, men majorite moun ki gen gwo gòj k ap pale fò nan peyi an, yo pa klè, yo pa pwòp, yo pa klin. E sa t fè gen nèg yo k ap fè rara, pa okipe w, yo nèg yo sou lis, yo sou sanksyon. Rete branche n ap tande jounalis ki p ap ka rantre ni Kanada ni Etazini. E mwen gen nèg k ap fè rara di yo m pa gen anyen, n ap gentan konnen. Mwen menm mwen konnen, daprè sous ke mwen genyen, gen jounalis ki an difikilte, ki gen pwoblèm pou yo rantre ni Kanada ni Etazini. Rete branche, yo ap travay sou yo. Ebyen, ki sa k pase? Lefèke n gen yon près ki iresponsab, kote anpil nèg ladan l se manje yo ap bouske, menm si yo gen enfòmasyon se yon nèg ki nan vòlò, yo kenbe enfòmasyon, yo rele sa an kominikasyon, rétention de l'information. Yo kenbe enfòmasyon an pou nèg la ka mache sou yo. Epi yo kase fèy la, yo kouvri peche a. Epi vòlò kontinye, koripsyon la pi rèd, ensekirite la pi rèd. Nèg la jounalis l ap pale, l ap fè gwo analiz politik, epi li gen zanmi l ki se yon chèf gang. E l ap fè elòj pou chèf gang nan kòm antreprenè, kòm òm dafè, kòm ajan de devlòpman, kòm oprime maloryante. E kòm Ayiti a se yon twou, yo te joure Trump men, paske se sa, se sa n pwouve. Ou pral wè malandren sa yo, yo prale nan eleksyon, pèp ayisyen ap ba yo yon manda pou al reprezante yo. Ke sa k fè yo vle touye TT a? Paske mwen di l m asime l. Toutotan mwen la m gen espas sa devan m. M pa sou radyo la, gade moun ki konekte m la. Sa di mesaj mwen an prale un peu partout à travers le monde. Tout kote t gen Ayisyen t pale kreyòl. E menm lè des étrangers, y ap tande m. Zafè pou pèp ayisyen pral vote malandren pou 1000 pyas la, sa dwe fini nan peyi a. E ti sanksyon Kanada ap bay Etazini e pa sa. Se pèp ayisyen ki dwe bay pi gwo sanksyon an. Pran ti pati sa, jan zanmi an di, fè tiktok avè l. Sanksyon Kanada ap bay Etazini, sa yo, jan Lambert di l, se du pipi de chat. N ap soufri. Kòman w imajine la sosyete? On nèg ansyen prezidan de la repiblik. Misye konsyan nan sistèm li ye a, bandi gen plis pouvwa pase on polisye. Alòske au regard de l'article 136 de la constitution, prezidan li se garan bonne marche des institutions républicaines. Le président de la République, misye konsyan nan sistèm sa li ye ke l ap dirije a, on bandi gen plis pouvwa pase on polisye. Paske li, misye inyore ke li menm, se li menm ki inisye bandi legal nan peyi a. Sèl sa misye bliye wi, se li menm ki inisye bandi legal nan peyi a. E pa blag m ap ba nou, e verite wi. Tande misye, kote misye? A tous les niveaux. A tous les niveaux. On bandi nan sistèm sa, on bandi gen plis pouvwa ke on polisye. Ah bon? Wi. Wè. Mwen menm m temwen konbyen fwa arete bandi, yo lage bandi yo. Temwen. E m temwen konbyen fwa on polisye viktim, yo pa okipe l. Wè. Ou se ansyen prezidan, ou se garan bòn mach enstitisyon yo. Non, non, bay, bay. Lè. Mèsi, mèsi. Pa gen bagay konsa. Non, pa gen bagay konsa. W ap pale fransè. E fransè w ap pale, monchè. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Sa vle di ke nan sistèm sa a, on bandi gen plis pouvwa se on polisye. E kounye a, sa Serge pa t konnen, Serge Gino Lindor ki t ap poze kesyon, li pa t konn sa. Ti Lapli pral raple n sa. E misye pral raple n paske lè sa w konnen te gen ti bagay, G9 ki t ap fini, ki t ap vin pral fòme pa la swit, ou konprann bagay sa yo. Pa t ko gen tout deblozay sa. E misye kache yon ti verite bay Morvan. Morvan nan itil wi. E misye itil. Se vre ou gen dwa di de bagay, kritike, men apa n ap wè l jodi a. N ap wè l jodi a. Kòm jeneralman e lè blan pale n konprann, oubyen nou dakò. Paske se blan. Men lè se ti nèg ki pale nou minimize l, minimize l. Eben ekoute, Ti Lapli te di n sa. Sa di si yon nèg pa konsyan, pandan se pandan rive phtk nou tonbe nan twou fatra n ye la, ou pa moun. Ou pa moun, sa di la pa gen defans. Y ap di oh, m konnen lavalas ou ye, se makout ou ye.